Yon bon jou, pandan m chita bò yon ti pyebwa, m ap tande bèl ti bit mwen, m ap byen distrè m. Bon ti van ap pase. Se konsa gen yon demwazèl ki vin ap pase, mwen rele l. Se konsa lanmò m ta pral fèt. Ann swiv sa k pral pase a. Bèl timoun, m pale w. M pale w. Bonswa. Se pou la premye fwa w pase sou katye a la, pa vre? Yon bèl timoun tankou w, kòman w fè pou kò w? Kòman? M pa gen rezon pou m poukont mwen? Yon bèl timoun tankou w. M ta jis renmen akonpanye w paske m wè w ap mache la poukò w. Si w pa fè anyen la, mwen m ap tande yon ti mizik. Èske m pa ka akonpanye w? Akonpanye m? Mwen kwè w gen madanm ou. E si madanm ou kwaze w ansanm avè m? M rekonèt madanm ou an wi. E pa Katalina ki madanm ou? Ah! Ki Katalina sa? Vye machann chabon sa te ka madanm mwen cheri. Yon bèl moun tankou w, e yon moun tankou w m ap chache wi. Katalina, yon fanm pye blanch. Katalina ki di m se mari. Mwen menm i di k mari la. M konn wè w avè l wi. Woy Katalina. Yon vye fanm k ap mache nan tout lari a chache bagay. Kounye a, vye bagay k ap mache plimen avèk tout gason nan lari a. Kounye a, yo ta di e li k ta madanm mwen. Ah bon, ou pa konn madanm mwen? Yon vye fanm tou lèd, bagay ki sanble a kokobe cheri, pa fè sa. Oh. Poukisa w oblije ap bay tèt ou manti? Bay tèt mwen manti? Liliana k te ka madanm mwen, fanm pye blanch sa. Sa k fè m pa ka madanm ou?